Fanatik, kòman nou ye? Jodi an se yon gran jou pou mwen pou ke m fè ti videyo sa pou nou la. Bèt sa n ap gade la, yo rele li lagarto. Ok. Sa vle di nan peyi pa nou, nou rele yo mabouya. Yo toutafè diferan de mabouya an Ayiti yo, paske mabouya an Ayiti yo pi piti, men sa isi yo pi gran. Ok. Bèt sa li trè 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 itil. Ok. Se yon bèt kote l ye, koulèv pa grandi la. Kote l ye, pa ka gen rat la. Se sa k fè anpil moun pwoteje bèt sa isi. Ok. Bondye kreye bèt yo, fòk nou pwoteje yo. Bèt sa li manje koulèv, li manje rat, li manje anpil lòt bèt ki ka fè dega. Ok. Yo rele l lagarto. Gen anpil blan ki manje l tou, konprann, sitou nèg k ap bwè tafya yo. Ok. Yo fè bon jan ti griyo avè l, yo fè m konnen l gou, men m poko manje l. Dakò? M pa ta swete manje l tou paske nan peyi m, m konnen mabouya, kòman reyalite lakay ye. Dakò? Ou menm nan rejyon kote w ye an, si w konnen bèt sa sou yon lòt non, w a fè nou konnen. Dakò? Men pa bò isi, se yon bèt ki trè itil, depi w genyen l bò kote w ap viv la, koulèv pa fouti pase ni rat. Se te Tonton Degode, komedyen pèp la, pou yon lòt jenerasyon. Ay!